Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye. Jan nou kapab wè l lan, se LK ki tounen nan kay lan ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Nou gentan wè nan tit lan deja. Se 5 bagay ki anpeche w reyalize pwojè w lan. Avan mwen ale pli lwen, mwen vle di mèsi a ou menm ki abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou anpil plezi. Mwen pap pèdi tan, mwen ap antre dirèkteman nan sijè nou an, 5 bagay ki anpeche w reyalize pwojè w lan. Pwojè ke w genyen depi lontan an, pwojè ki ap dòmi nan tiwa depi lontan an. Ok, mwen pwale yon ti jan rapid pou videyo an pa twò long. Premye bagay la se mank de konfyans an swa. Ou se yon moun ki pa kwè nan tèt ou. Ou pa kwè nan pwòp ou menm. Ou pa kwè nan moun ke ou ye an. Ou pa kwè nan pouvwa ke ou genyen lakay ou pou reyalize sa ke ou vle. Ou genyen de dout sou ou menm. Ou pa kwè nan kapasite ke ou genyen pou atenn objektif ou yo. Ou se yon moun ki toujou ap di, Ou kwè m ka fè sa? Ou kwè, vye ti mwen menm, èske m ka rive reyalize sa tout bon? Dezyèm bagay lan se la peur. Peur ke w genyen nan ou menm lan. Peur ki ap manifeste lakay ou. Ou gen pwojè a vrèman, men ou peur kòmanse. Chak jou w ap di, si m kòmanse, jodi an pou ta kòmanse wi, men ou di, Èske si m kòmanse demen si Dye ve, li p ap pi bon? Èske lòt mwa moman an p ap plis favorab? Nan konsa, nan di demen tanto, demen tanto, epi w ap wè ou pa janm rive fè anyen, ou pa janm rive menm kòmanse. Ou pè kritik, ou pè nenpòt sa yon moun te ka di de ou. Ou pè pou moun yo pa pran pwojè w lan o serye. Ou pè tou pou antouraj ou pa kore w nan pwojè a. Ou peur investir. Ou gen kòb lan pou ta reyalize pwojè a, men ou di, èske si m envesti nan sa a, èske li ap bon? Èske se pa yon kòb m ap gaspiye pou granmesi? Ou peur prendre des risques. Paske Nenpòt pwojè yon moun ap reyalize, w ap toujou fè fas ansanm avèk risk yo. Twazyèm bagay lan se mank de motivasyon. Ou se yon moun ki manke motive. Ou se yon moun ki manke kapab depase limit ou yo. Ou manke pwogrese. Chak jou pou ta reyalize yon tach, ou pa rive fè l. Anyen pa janm fèt. Chak jou pou fè yon bagay, ou jis kòmanse epi ou kanpe. Nòmalman, fò w motive pou ou rive reyalize pwojè w lan. Fòk gen motivasyon lakay ou, fò w jwenn motivasyon entèn nan. Ou pa jwenn motivasyon ekstèn yo, zanmi w yo ke w eksplike pwojè yo. Yo jis pa pran sa pou anyen, yo pa ede w vrèman. Yo pa mande w kòman w ap bouje, kòman w ap vanse ansanm avèk pwojè a, nan ki nivo ke w ye, kisa mwen ka ede w fè, nan kisa w vle mwen ede w. Ok, paske ou bezwen sa yo tou pou kapab reyalize pwojè w lan. Menm si ke motivasyon entèn nan li plis dirab, epi pou w rive reyalize pwojè w lan, ou dwe genyen l lakay ou, se ou menm ki dwe plis motive, se pa lòt moun yo ki dwe motive, men se ou menm. Men lòt moun yo tou, yo kapab ede w. Yo kapab ede w jwenn dè zide. Yo kapab ede w ranfòse motivasyon ki lakay ou an. Paske motivasyon entèn nan, jan m sot di l lan, li plis dirab, men Lè ke ou vle ranfòse motivasyon ki lakay ou an, prensipal ide yo, y ap soti deyò a. Y ap soti nan motivasyon ekstèn yo. Sa yo rele tou motivasyon ekstrensèk yo. Katriyèm bagay lan se dele. Ou pa bay tèt ou yon dele. Ou pa akòde yon tan pou reyalize oubyen kòmanse pwojè w lan. Ou se yon moun ki di, ah, pa gen moun ki pral bat mwen, m ka kòmanse pwojè m nan jodi an, konsa tou m ka kòmanse l demen. Konsa tou m gen dwa kòmanse l nan 1 mwa, konsa tou m ka kòmanse l nan 2 mwa. M ka kòmanse lè m vle, paske m pa gen moun k ap pral bat mwen, m pa gen moun ki pral ban m pwoblèm, pwojè a se pwojè m li ye. Ou lib dan le tan. Ou pa bay tèt ou yon, ou pa fikse yon dele pou kòmanse pwojè w lan. Si w te fikse yon dele pou kòmanse pwojè w lan, ou t ap di, mwen vle reyalize pwojè sa nan 3 mwa, men ki lè mwen ap kòmanse? La a, ou t ap genyen de obligasyon chak jou pou kòmanse, paske ou vle aboutir dan 3 mwa. Konnya la, menm si 3 mwa sa ta rive, ou pa gentan reyalize yon bagay ki konkrè, men ap gen maksimòm efò ki ap gentan fèt nan pwojè w lan. Pwojè w lan p ap manke anpil bagay pou abouti ladan l, pou ta menm rive reyalize l. Ou p ap manke anpil bagay paske ou te fikse yon dele, ou te bay tèt ou yon obligasyon, ou te di wi, mwen vle fè sa nan 3 mwa. Nan 3 mwa, men kote m vle ye ansanm avèk pwojè m nan. Senkyèm e dènye bagay ki fè w poko reyalize pwojè w lan, oubyen ki anpeche w reyalize pwojè ke w genyen an, se mank de mwayen ekonomik. Timoun, si m manti, kòmante. Èske se pa lajan, se pa kòb ki fè w poko reyalize pwojè w lan? Hein? Ou menm. Avèk ou menm menm m ap pale a. Èske se pa lajan ki mete yon baryè antre ou menm ansanm avèk pwojè w lan? Antre ou menm ansanm avèk rèv ou an? Pwojè de rèv ke w genyen an. Èske se pa lajan ki mete baryè sa a? Ki fè w poko janm ka rive reyalize l? Nou tout konnen kisa lajan ye deja. Nou tout konnen kisa lajan, ki wòl lajan jwe nan lavi yon moun. Kisa lajan tou kapab anpeche w fè. Ou gen dwa gen tout ide yo, ou gen dwa gen tout kòman fè yo, men ou pa gen kòb, sa kap anpeche w reyalize. Mwen pa bezwen fè pawòl anpil sou pwen sa, tout moun klè deja. Se lajan ki fè w poko reyalize pwojè w lan. Kòmante anba, di m si m manti. Ok. Bye bye tout moun, se la mwen mete fen ansanm avèk videyo an. Si w te renmen l, like, kòmante, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, fanmi w. Ou menm ki apèn dekouvri nou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. E sitou, aktive klòch notifikasyon. Bye bye!